Madanm mwen ansent sou mwen 3 mwa san m pa fè bagay ansanm avè l wi. Pandansetan m gen nenpòt 7 mwa depi mwen menm avèk madanm mwen nou pa fè bagay wi. Sa l ye, m raple m dènye fwa mwen fè bagay ansanm avèk li, li jis di m konsa l pa santi sansasyon pou mwen ankò. Li pa gen gou pou mwen. Lè l ap fè bagay, se kòmsi m ta vle, li di ke li santi se jis fòse l ap fòse fè bagay ansanm avè m. Donk, li jis pa santi, li jis pa santi anyen pou mwen ankò, li pa gen sansasyon pou mwen ankò. Tandiske, fi a ansent ke mwen menm mwen pa konnen. Si m gen 7 mwa m pa fè bagay ansanm avèk, yon nèg pa fè bagay avèk madanm ou. Fi sa ansent 3 mwa. Donk, sa vle di l pa ansent pou ou. Pandansetan, m ap dòmi ansanm avèk li sou kabann lakay mwen chak jou. Men se kisa k pase? Depi aprè madanm mwen fin di m ke l pa santi anyen pou mwen, l pa gen sansasyon pou mwen an, mwen jis rete nan mwen menm, mwen chèche yon lòt fi pou m fè vire tounen m, pou m fè vire won m, jiskaske madanm mwen ta pran kab li, petèt ke m ta retounen vin atire l. Pwomèt li de sòti, pwopoze l de bagay, donk li pa aksepte. Men, m pa t marye, donk lè m vin mande madanm mwen, m di madanm mwen konsa, a, cheri fò nou marye wi. Li di m non, li pa anvi marye, li poko gen anvi marye, li poko prè pou sa. Se yon bagay, sa etone m, sa, lè sa te kòmanse pote m ale, donk m sètoblije ke kòmanse ap rakonte de zanmi m sa, m ap rakonte kèk fanmi m sa, pou m di men kòman m ye. Jou ap pase, m wè madanm mwen ap chanje, madanm mwen li kòmanse ap krache, tou sa. M mande l, e m di si m pale avè l nan non l, m pa trete l de cheri ditou. M di, ta sanble w ansent jan m ap gade w la la, men se aspè a moun nan ki ansent w ap ban m la. M di, men si w ansent, pou kiyès moun sa w ansent la? Paske mwen menm ansanm avè w nou pa fè bagay sesi sela. Li di non, enben m ansent, si m ta ansent, m ansent pa Lesentespri. Madanm mwen ansent pa Lesentespri. Ok. M chita nan salon ansanm avèk madanm mwen, n ap pale. Epi, m wè madanm mwen, nou t ap manje alò, epi li voup, li leve, li kouri, l al nan douch. O o. Lè m fon swiv li, m wè l ap vomi, l ap vomi fyèl li. M etone, m di kèt, men se sa k ap pase la? Madanm mwen la, jan m ap gade l la la, sa se yon moun ki ansent ke l ye, sa se yon moun ki gwòs. Lè l retounen, m di, madam, ou ansent wi. M pa doktè, men sentom sa yo se sentom moun ki ansent ke l ye. Li di, mesye, mete m atè tanpri souple wi avèk bagay ansent ou an, yo k konn pou kiyès m ansent lan. Pa gen pwoblèm. Men mwen menm, m rete m ap swiv, m pa fè bri avèk sa, se jis pou m kapab kontwole vant li. Paske li vin rive nan yon lè kounya, si l ap benyen oubyen l ap mete rad sou li, donk mwen pa ka rete nan espas la paske l pa aksepte. M aksepte avèk tout sa yo, m dakò avèk tout sa yo, ke pou l pa di ke m te fè tantativ mete men sou li, tou sa. M jis rete m ap swiv. Kouri sou 5 mwa, m wè vant kòmanse ap sòti, men gwosè ti vant, bagay yo ap chanje. M di, ebyen, jan m wè a la, ou sanble yon moun, ou sanble yon moun ki malad, ki malad nan vant oubyen kisa k pase? Donk la yo, li kòmanse, lè m pale ansanm avèk li kounya, li sou bagay sa, li kòmanse pa ka jwenn repons pou l bay. Li kòmanse pa ka, li kòmanse pa ka pale ankò. M di, ebyen, ta sanble swa ou admèt ou ansent, oubyen ou se yon moun ki malad, oubyen kisa k pase? Ou pral lopital, oubyen mennen w lopital, kisa k pase? Paske ou se madanm mwen, m dwe w tout sa yo. Paske si n ap viv menm kote, n ap viv nan kay, donk si ou ansent, donk mwen menm fòk mwen ka voye je sou ou si ou gen yon pwoblèm. Li di non, m pa pral lopital paske m pa gen anyen. M di men, gwosè vant ou sa a ye la, pou di m ou pa gen anyen? Mesye, ou ka kite m trankil, silvouplè? M di ok, pa gen pwoblèm non. Mwen rete nan kay lan, m ap kouri sou 7 mwa. Men gwosè vant fi a nan je m. Tout lasent jounen. Donk, zanmi kòmanse ap, gen kèk zanmi k pa okouran de sa k ap pase. Zanmi kòmanse ap di, a, m wè madanm ou, m wè madanm ou sou do, papa, ou pral gon lòt timoun. M di, a, ou konn bagay yo, frè m. N ap panse. Madanm mwen rive lè pou l ansent, lè pou l akouche. Se kounye a la pral gen deblozay. Lè madanm mwen rive lè pou l al akouche, paske m vin sètoblije, kounye a la, fòk mwen kite kay lan. Paske yon fi ansent, ke mwen menm ansanm avè l nou pa t janm al nan kontak seksyèl, epi kounye a la, pou m pral gade l ki pral akouche, ki pral fè yon timoun. Pou kiyès timoun sa? Jiskaprezan m poko ka gen ankenn eksplikasyon.